So, nou pral kontinye. Nou petèt nou kapab gen chans, e akoz de de moun ki pa la yo, n ap gen chans avanse avèk bèl konvèsasyon sa, e sa yo, e pli pwofon, ke moun poze kesyon ou pa, n ap pral bay chak moun ankò yon lòt chans pou nou ale sou dezyèm kesyon. Alò, kounye a, nou pral pale, nou pral poze dezyèm kesyon a Ministè Flore François. E m ap poze l an kreyòl, ok? Nan eksperyans ou kòm yon minis ak yon fanm angaje, ki estrateji ou panse ta ka pi efikas pou konekte fanm dyaspora yo ak fanm ann Ayiti? E rezon m poze kesyon, se pou nou wè kòman ke nou ka bati yon rezo ki ka bay sipò ekonomik, sosyal ak espirityèl. Mwen fè yon ti souri paske kominikasyon ti jan konekte la. So, à vous, Madam Flore. Ankò mèsi pou kesyon sa, e m ap ouvri tout bwat kreyòl mwen pou m klè, pou m kominike. Kisa ki nou panse ki ka ede konekte e fè kèk bagay efikas? Ban m di l pou ou an anglè. Ban m di l pou ou an anglè tou. Based on your experience as a minister and an engaged woman, what strategies do you think would be most effective in connecting women in the diaspora with women in Haiti to build a network that provides economic, social, and spiritual support? Absolutely. Mèsi pou kesyon an. Gen yon bagay ke Doktè Benjamin di talè an, e m panse ke nan premye kesyon an, mwen te yon ti jan mansyone sa tou. Yon bagay nan eksperyans pa mwen, mwen konnen nan kad espirityèl la, nou gen anpil konferans ki fèt, gen anpil sesyon de priyè ki fèt, gen anpil 40 jou ki fèt, gen anpil, anpil sesyon sa ki fèt ki konekte. Nou fè yo bò isit, nou fè yo Ayiti, e mwen wè gen anpil nan lidè sa yo ki cross, ki vini bò isit. Yon bagay ke ki ka ede kreye resous pou kontinye estrateji ki ka ede. Premyèman, pou mwen menm, nou bezwen gen yon koneksyon dirèk avèk kote ki gen nesesite sa yo, pou nou konnen egzakteman kote nesesite sa yo ye. M panse konvèsasyon sa ke nou ap fè la, nou tout ki sou platfòm sa, e yon fason, yon lòt fason, nan plizyè fason nou deja konekte nan sans sa, gen nan nou ki deja gen yon inisyativ, yon bagay ke nou ap fè deja, ki lidè yon òganizasyon, oubyen ki ap fè yon gwo diferans. So, sa ki ta ede, se tèt nou pou nou ta mete ansanm nan diferan depatman kote ke nou ye yo, pou nou ka idantifye egzakteman ki pwoblèm ki genyen nan ki zòn e kiyès ladan yo ki bezwen priyorite. As nou konnen Ayiti, pwoblèm yo, yo gran tout kote. Tout gen zòn ki, gen zòn nou pa menm janm, nou pa janm tande, right? Nou ka tande pa gen limyè Petyonvil, pa gen limyè Dèlma, pa gen limyè Okay, but lè nou tande pa gen limyè Okay, nou tande sèlman pa gen limyè lavil lan, lòt ti kote avanse e ki pi lwen yo, yo prèske pa mansyone. So li ta mye pou nou ta definitivman mete tèt nou ansanm pou nou chache premyèman ki gwoup ki bezwen lapriyè, gen gwoup ki bezwen ankourajman espirityèl, gen ki bezwen ankourajman emosyonèl, paske nou gen kèk moun, nou gen kèk doktè, de sikològ, gen diferan need ki bezwen, nou bezwen mete tèt nou ansanm nan sans sa. e ofri kèk mentorship, m pa konnen kouman di sa an kreyòl, mantora, mantora, de gwoup ansanm pou nou ka mentor moun sa yo and ede yo, edike yo nan sans sa yo bezwen, edikasyon, and then finansyèman, pou nou ka mete tout resous nou yo ansanm pou nou ede nan sans sa. Lòt bagay ke mwen ta vle ajoute, se yon bagay inisyativ ke Radiant Foundation ede anpil nan sans sa. Anpil fwa, si nou ap ede yon moun, nou toujou ap kite moun nan depann, yon zòn nan depann de èd nou toutan, toutan, toutan. Li vin fè kòmsi moun nan pa janm ka grandi, leve kanpe sou pye li. So, se inisyativ ke nou renmen fè anpil, se ede moun sa kòmanse, ede yo, mentor yo nan yon fason ke si se, pou egzanp, se diri ki yo ka grandi, fè lajan pou ede peye kay yo, ede fanmi yo, then nou envesti nan sans sa. Se yon egzanp, m pa panse sa se nesesèman se yon bagay nesesèman ki mache. Sa depann de zòn nan, but si, so sa fè moun sa, zòn sa ke nou ap ede an, yo become yon ti jan endepandan, paske genyen yon bagay ke yo menm pou kont pa yo, yo ka ede tèt yo vè lavan. So ede yo pou yo aprann yon nouvo skill, yon bagay ki ka ede yo pou mete lajan nan pòch yo. So m panse se yon gwo inisyativ ke International Women of Hope ap pran, kolaborasyon and partnership avèk tout moun ki la e tout lòt k ap tande e tout lòt ki gen pou vini partner ansanm avèk nou. Li vrèman, li vrèman, so, you know, m aplodi International Women of Hope for that, paske nou pa ka sèlman edike moun yo sèlman nan zafè espirityèl, but yo bezwen edikasyon nan tout level, so yo ka kontinye avanse vè lavan. So se eksperyans pa m. Mèsi. Mèsi anouvo, Flore. Nou apresye osi pou repons yo.